Mezanmi, bagay rèv sa a se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm. Bagay rèv sa a, li pa bon pou mwen, li pa bon. Mezanmi, yè swa m reve m wè se a Chita m renmen. Nou renmen, n ap byen pase, bèl bagay, boul lanmou. Kounya m rive, m al nan otèl a mennaj mwen. Ok, m sèl, n al byen pase. Lè m rive nan otèl la mezanmi, m wè Achita, wè, kounya li di m gen zanmi k ap tann li deja. Anndan. Lè m rive anndan mezanmi, m wè gon bò tab se gason apa, on bò tab se fi sèlman. Sa vle di m jwenn de tab lewon. On tab se gason sèlman, on tab se fi sèlman. Kounya m di cheri, fò w prezante m zanmi w yo. Li di m pa renmen fè prezantasyon. M di cheri m vle prezantasyon an. Li di a baby sa fatige w, m pa renmen prezantasyon. M di cheri, fò w fè prezantasyon. Li di m fè prezantasyon, m di wi, fòk ou fè prezantasyon an menm. Li di cheri gen de bagay ki pa bon pou konnen non. M di cheri, sa k pase? Li di ou vle prezantasyon? Al nan tab fi a. Li di sa se Nadia. Sa se zanmi m. Zanmi m, zanmi m, nou fè tout bagay ansanm. M di ok. Li di m sa se Vanessa. Sa se sex friend mwen. Li di m sa se Jessica. Se li menm defwa lè m pa santi m byen, e li menm ki konn vin fè ti masaj mwen. M di, cheri, ann fè yon kanpe nan medam yo, ann fè yon kanpe nan medam yo. Mesye yo. Li di m, ou wè eleman sa? Se avè l lòtrejou lè w t ap rele m, m pa t ka pran apèl la, se li ki te avè m anndan. M di, cheri, ou serye? Li di, ou wè lòt eleman sa ankò? Se avè l, lè m te di w p ap kab soti avè m, yon zanmi m k ap akonpanye m, m fatige w la, se lakay li m ta prale, m ta pral dòmi avè l. M di, e rès yo? E rès sa yo ou wè la, bon, se moun yo lè m bezwen kòb, defwa lè m bezwen fè zong, defwa lè, li di chak moun ou wè la cheri, se yon moun. Li di m ou pa bezwen fatige w non cheri, yo pa mari m non, se ou k mari m. Men, cheri, ou konnen, yo la tou, men sèl sa m pa t vle di w sa non cheri, pase relasyon an ou santi w pa kwense. Okontrè, Gen m pa t envite paske m te mande yo kòb pou fèt la, yo pa ban m.